Bonjour, bonsoir, Promo tounen lakay nou avèk yon lòt videyo. Fwa sa a nou pa pral pale w de mizik, nou pral pale w de nouvèl peyi Dayiti, spesyalman nan Kwadèboukè, prizonye sove akoz de prizon sivil Kwadèboukè a ki kraze. Nou pa konnen sa k pase, sa k rive, anyen pa ko di, men ret swiv nan rès videyo sa a, nou pral montre w prizonye k ap sove, prizonye k ap fè deklarasyon, prizonye k ap pale konbyen tan yo gen nan prizon an, eksetera. Rete la, nou pral montre w. Wi, bagay la tonbe jodi a, nouvèl la pran lari, nou ka wè l nan ekran telefòn nan, prizonye k ap fann lari, prizonye k ap kouri Kwadèboukè. Prizon an, li genlè kase, nou pa konnen kiyès ki kase l ou pa, men prizonye Kwadèboukè a kase. Se pa premye fwa sa ap rive. Genyen ki polisye yo gentan repran, genyen tou ki sove, ki enk pèdi wout lakay yo. Antouka, nan videyo sa a, nou pral wè tout detay san pale anpil, nou pral wè tout sa k ap pase, sa k pase jodi a nan Kwadèboukè. Gen moun tou yo fè konnen ki mouri, gen prizonye ki mouri. Antouka, rete swiv videyo sa a, nou pral wè tout bagay jan ke nou kòmanse wè l nan ekran telefòn nan la. Men gade, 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 gade. Lapolis rive mete men sou yo. Gade, gade, gade. Se nèg yo ranse mesye, bon, gade, gade. Gade yon kaka mesye. Gade yon kaka. Mesye yo ki pa vle ke nou. Yo! Ou pran bal menn? Hein? Yo, ebyen, si w ap jete w, jete w menn, sa k pase w la menn? Hein? Kòman? Ou pa konn kote pou fè? Nèg ki kote w ye? Nèg ki bò w ye baz? Sen Michèl? Hein? M pa gen. M pa gen. Ou pran bal menn? Hein? Yo, ebyen, si w ap jete w, jete w menn, sa k pase w la menn? Hein? Kòman? Ou pa konn kote pou fè? Nèg ki kote w ye? Nèg ki bò w ye baz? Sen Michèl? Prizonye sa li menm ki pran 2 bal, l ap eksplike konbyen tan ke li genyen nan prizon Kwadèboukè. E bon, sa fè m tris, sa rete tris, kwake m pa konn rezon ki fè l te pran prizon. Men li menm li pral eksplike konbyen tan li genyen depi li te antre nan prizon Kwadèboukè a. Se yon nonm de 16 ane li pral genyen depi li te nan prizon an. Alò li pran 2 bal, li kouche atè. Antouka, ann swiv. Dispansè a. Mwen met chèf la pandan m al nan dispansè a. M annik bay papye a. Pandan m annik bay papye a konsa. Yo al fè chèk la pou mwen anemi an. La m wè nèg ap kouri, mwen menm m tonbe kouri tou. M ale m rive devan, m pran bal. Men avril k ap vin la ap fè m 16 an prizon. Avril k ap vin la ap fè w 16 an prizon? 16 an prizon. Men nou wè w bon, nou wè w deja rive bò prizon an la, sa k pase? Enben lè m pran bal, Pandan m pran bal la, gen chèf ki mete m deyò. Pandan yo mete m deyò, yo mete m nan machin. Yo poko ba w aksè pou al lopital la? Yo poko ban m aksè. Men bagay la ban m pwoblèm la. Sa vle di ou pran 2 bal la, ou konstate ou pran 2 bal, youn bò tèt, youn nan do. Wi, youn nan do. Si te ka fè swivi mwen fè m ale nan lopital, li t ap bon. Ou di w gen 16 an depi w nan prizon an? Avril ap vin ap fè m 16 an, m mete l 16 an. 16 an prizon. Mèsi paske w te gade videyo sa a, n ap wè trè byento nan yon lòt videyo. M ap di w mèsi anpil, a byento.